Family! Kòman ye tout moun? Kòman ye tout moun? Se twins prefere nou yo ki tounen back lakay ou avèk yon lòt videyo, yon ti challenge. M tande yo wi, yo ekri, yo mande challenge, yo fè challenge. Ann ale, eksplike challenge. Ok, challenge jodi an se, èske sista konnen nou, èske nou konnen sista nou yo? Epi ou vin avèk ze. Yeah, nou vin avèk ze. Ze sa se Sitwon. Sa e sitwon. N ap poze yo chak kesyon kisa ke nou menm nou renmen. Si yo pa konnen, si yo pa jwenn li, y ap manje sitwon. Men si yo jwenn li tou, yeah. Ah, epi mwen menm tou m ka poze w, pa vre? Si w konnen sa m renmen, ou p ap manje. Men si w pa konnen, w ap manje sitwon. M ka ba w bwè ze. Tout bagay. Tout bagay. Yeah. Tou le de. Men mwen kiyès ki ban m challenge sa fè di fè la? Oh, ann ale. Pero nan ri dan. Pero timoun, ze a pa ladan. Non, fò ze a ladan. Paske yo di m fòk, non, yo mande de bagay. Sitwon e avèk ze a. Pero poukisa nou oblije chwazi ze a? Fòk nou fè l avèk tou le de. Loulou, w kapab a ze? M pa kapab. Ebyen, nou fè l a sitwon an. W ap poze m kesyon m konnen pou yo. Ok. W ap ban m bagay fasil. Wi. W ap ban m sa k fasil. Ok, nou pral kòmanse. Non, stop. Ze a, non, fò ze. Non, fò ze a ladan, fò tou le de bagay yo. Ok, bwè n ap bwè ze a? Wi, se bwè n ap bwè ze a, wi. Oh my God. Tout kri a, wi. Ok, ann kòmanse timoun. Oh, challenge la ap gate. Ann kòmanse challenge. Ok, ann kòmanse. Ok, nou pral kòmanse. Ok. Ok, nou pral kòmanse ansanm avèk challenge lan. Pa bliye, j'aime ni, kòmante, pataje ansanm avèk zanmi w. Si w poko abone, fè yon zanmi w, yon fanmi w abone ansanm avèk nou. Epi w konnen, li renmen nou anpil, so, Fedlion li chéri. Ok, ann ale, kòmanse ak challenge lan. Ok, kiyès k ap poze kesyon? Ou mèt poze lan? Oh, e challenge nou li ye, n ap fè sa nou bezwen. Ok. Kisa mwen renmen? Ki manje mwen renmen manje? Ki manje ou renmen manje? Non, ki manje ke mwen renmen anpil, se sa m vle fè konnen. Ki manje prefere nou? Ko? La timoun nou gen anpil, poukisa nou ban m sa? Oh, manman. Ki manje prefere nou? Non, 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 nou poze l avan. Nou renmen manje lalo. Ok. Pou mwen, nou manje tout manje paske nou pa gon manje prefere. Ou pa bon. Ba li. Kòm nou pa kòmanse non. Bagay la pa kòmanse non. Wè li, manje nou renmen se legim berejèn. Ah. Nan challenge yo ki fè nou di sa. Non, se pa vre. Serye, serye. Serye. Nou renmen legim berejèn? Legim berejèn, sos pwa blan, diri blan. Oubyen diri a pwa. Yeah. Ah, bèl alo, diri a pwa, legim berejèn. So guys, li byen manje, wi, sè. Non, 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 epi chak moun fin manje, mete yon kote la. Wi. M ka itilize yon sèl la pou nenpòt 20 kesyon? Non. Non. Ba mwen si wi. Wè tout sitwon ki la. Ti moun nan fè m bay règ mwen, nan fè m bay règ mwen. Manje byen, wi. Nan fè m bay règ mwen. Manje bay règ mwen. Yo gen chans m pa ba yo manje la tout po a. Manje byen, manje byen. Manje byen. Manje. Kote manje la? Non, li gen ti jèm ladan. Li gen ji ladan. Manje. Ah! Letènèl. Wi, wi, en timoun. Ban m itilize l. Non, lòt kesyon ankò. Non. Si m pa jwenn li, n ap fè m manje l. Yeah, manje. Manje l, ou menm. Manje pa w la tout. Timoun yo ki kè di. Men tèlman lè nou pran, pa pa fè grimas la, non, pa kòmanse fè grimas. Manje l, wi. Ok. Li pa gen jès ladan ankò. Ok. Ouh, Jessica, kote YouTube mete m? Ok. Sèlman pa ba nou Ki manje prefere m? YouTube. Ki manje prefere w? Ou menm, ou manje tout manje, m pa ka di m ki manje prefere w. Sitwon. Sitwon. Non, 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 m konnen. Li manje tout manje. Oh, li te di sa pou nou. Li pa gen manje prefere. Non, mwen menm, oh, si m gen manje prefere m. Li menm li pa gen manje prefere. Tèlman manje tout bagay. E sa fè l di nou, non, men. Yo gen manje prefere. Sa ki yo pa. Tèlman manje tout bagay, li pa ka jwenn. Ok, an fèt, m gen youn prefere. Nou konnen m renmen ti griyo m anpil. Non, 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 sa pa ladan. Pa sa, pa ladan. Wè, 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 nou koken. Ok, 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 ok. Ki ji prefere m? E pa bagay bwason gazez non. Like ji fwi bagay blende, ki ji prefere m? Ji prefere w se ji melanj ki gen tout melanj yo ladan l. Tout melanj yo ladan l. Ki melanj? Oh, oh, m pa vle di non. Ki melanj? Fò di m kisa li gen ladan. Li konn gen melon, li konn gen Kiwi. Li gen kiwi, li gen strawberry, epi li gen Melon. Li gen tout bagay paske m pa bezwen di w. Wi, twò bèl. Alèt oubyen san lèt? Alèt. Ou renmen alèt. Yo, ok, ann ale, ok, kesyon. Ok. Kòman yo ye? Ok. Ok. Non. Oh, mwen menm avè l ka reponn tou. So, wè, premye kesyon m te poze, m ni m te di mwen sa m pou reponn. Epi li vin reponn, li pa bon, nou ba l, men ok, nou tou lè, ann met tèt nou ansanm pou nou. Non, paske se nou menm bagay, nou renmen menm bagay. Oh, oh, ok. Ok, ok, ok. Ok, ki penyen nou, ki penyen prefere nou? Wi, ki penyen prefere nou? Alonj long nan. Wè, pa vin banm manti la non. Nou renmen penyen alonj swa dwèt long nan. Ok, men li menm nou renmen. Li menm nou renmen. Non, e pa vre. M ka pale? Ou ka pale. Ki penyen yo renmen? M pa vle tenten la non. Yo renmen mete grèf, yo renmen mete ti grèf 25 dola ki te gen la. Kounye a pa gen non, ankò, se yo menm yo renmen. Woy, woy, se penyen prefere. Paske chak jou yo te konn renmen mete li. Yo prepare. Talè, talè, talè. M pa di w, talè, talè, vwala. M pa di w ki cheve non, mwen menm, m di w ki stil penyen prefere nou. M pa di w ki cheve. Eh ben, lè nou fin lave cheve nou, nou penyen a fil, e penyen prefere nou sa. Èske nou renmen penyen long, èske nou renmen penyen kout? Ou renmen penyen kout, ou renmen penyen long, tou lè de. Sa va depann de ki vibe. Wi. Li fini, pa vin ban m sitwon a ze la. Nou renmen penyen alonj long, nou renmen penyen kout. Sa va depann de jan nou santi nou, sa va depann de jan nou santi nou. Nou poko janm konnen. Epi poukisa nou vin mete moun la? Wale, penyen prefere nou se penyen lè nou penyen kout. Nou pa janm renmen penyen long. Epi pa sa nou di? Non, li pa fasil. Non, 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 se youn pou pran. Se youn pou pran. Li pa fasil pou penyen, pou nou penyen long. Ok, men e nan sa nou ye la, degaje nou. Ou kwè sa nou pa janm renmen mete l paske li long, nou plis renmen mete l kout. M pa nan sitwon baz. M pa nan sitwon. Ok, li pa nan sitwon, li nan sik. Yeah. Oh, nou prepare pou moun, nou prepare. Wow. Yo prepare. Mèsi. Kesyon pou nou. Kounye a w ap vin di m bagay. E cheve. Loulou, mwen di yon bagay ki rèd non. Sa w vin avèk bagay manje prefere nou sa? Ale, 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 epi byen, byen bwè ji a ladan. Bwè ji, bwè ji a. Bon, mwen sa ede yo te bwè anvan. Bwè ji a. Konbyen nou ye? Nou de. Ay, challenge la pou dat tout ti nou yo? M pa konnen. Sa depan. Ah wi. Ok. Ok, pou nou, pou nou. Sèlman m di nou pa ban m kòm m ap chwazi tou paske mwen menm ki pou chwazi. Wi, wi, wi. E nou fè challenge nou pou chwazi. Ann ale. Di m yon bagay ou konnen m renmen anpil. Di m yon bagay. Ye, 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 ye. Di m yon bagay ou konnen ke m renmen anpil. Ye, ye, ye. Pa mèt kesyon sa. Wè li, sa w plis renmen an, ye, ye, ye. Rete nan telefòn pale epi pa fè anyen ankò. Ye, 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 ye. Ahan, ahan. Ye, ye, ye. Dans. Sitwon, sitwon. Non, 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 oh, nou poko fini. M reponn, li poko reponn. Li renmen sitwon, li renmen sitwon. Non. Pa w la pa bon, repons ou an pa bon. Non. Repons ou an pa bon. Epi ou menm se ankò. Sa vle di, kisa ou di nou bagay ou konnen li renmen. Se eksplikasyon, ann ale. Li renmen sitwon. Kisa m plis renmen fè? Kisa m renmen? Ah, non, non, twòp eksplikasyon. Kisa l renmen? Di nou bagay li renmen, Kla. Sitwon. Nou pa jwenn li? Kisa w renmen fè oubyen kisa w renmen? Anyen, yon bagay li konnen l renmen. Ok, li renmen bay. Se sa m konnen. Woy, ann ale, ann ale, sitwon. Sitwon. Li te di li te renmen bay, li renmen sitwon. Sitwon, touman, touman, touman. Oh, timoun, ok, kisa m renmen fè? Loulou, sa w gen la ou menm? Ou renmen travay, ou travay di. Loulou, li pa konn sa li ye, imajine Loulou, ann ale. Ann ale, Loulou. Ou ka pa m twòp eksplike yo. Depi m fin pran vwa di moun. Wi, wi, sitwon, sitwon. Sitwon, sitwon. Ale, wè. Bon m di nou wè, lè m peze l fò m wè l konsa, san dlo. Ann ale. Non, bon gen dlo. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Woy, n ap vini. Let's go, guys. Tu fais quoi là? Oh, e pa ban m bwè. Ah, ou t ap eseye veye pou w sere l? Nan plan nou sa. Manje, manje, manje. Fè vit. Oh. Pa jete m non, wè la m ap gade w nan kamera. Woy, pa jete m non. Woy. E bon, li manje. Oh no. E de sot manje la. De. E de sot manje la. Oh no. Let's go. Ey, choko, choko, ou, ou, ou. Li tire sa pi gwo a ban mwen ankò. Ale, guys. Te gen, an lòt album nan te gen yon pi gwo ladann la? Alelouya! Pa vin pran Kris la, non. Amen. Bay bay sa la, bay bay sa la. Ann ale, ann ale. Timoun nan fè m pa ka ouvè dan m ankò, wi. Guys, let's go. Hey, m ap veye nou nan kamera la, wi, timoun. M wè nou, wi. M wè nou, wi. E pa mwen n ap retire po a. M te retire po a? N ap moulen? Bon, m pa ka long. Ou manje la? Met pou lè. Oh! M wè nan videyo a. Gade. Non, non. Oh, gade, gade, gade Ketlen, gade, gade sa Ketlen chèche fè. Oh, ou serye, Ketlen? Ok, nou bezwen bay lòt kesyon. Ann ale. Ok, ann ale kounye a pou nou menm. Ok, kisa m renmen fè? Li di, non, non, ti mwen, m avè w, monchè. Nou pa reponn kisa m renmen fè. Non, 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 Loulou, non, Loulou, e pa konsa, e pa konsa. Non, fò di l tou. Paske nou menm nou se twins. Wi, mwen renmen bagay la, nou renmen. Non, sa ou pa. Nou se twins, men li menm l ap bay repons, nou pa gen dwa bay. Non, non, non. Paske nou diferan, nou menm, nou diferan. Epi Loulou pa gen dwa ban m repons la? Non, epi sa k pase. E pa, li pa gen dwa poze kesyon an. E twa moun ki la. Tande, twa moun ki la. Twa moun ki la. Wi, si ta dwa. Twa moun ki la. Wi, ki moun ki ban nou fè challenge sa? Ale. Twa moun ki la, twa moun ki la. Paske, wè, sa ki ta fè yonn. Yeah. Sa ki ta de, twa. Yeah. Sa m renmen fè, timoun, nou konnen m renmen leve le maten, prepare manje pou Jason, pou l al nan krèch. E pa sa nou renmen fè. Sitwon, Loulou, Loulou, chache yon lòt repons. Se sa l ye. Se sa l ye. Kisa l renmen fè? Kisa w t ap chache ou menm? Non, ou pa t reponn li non, w ap bwè sitwon. Non, m pa ta nan kesyon. Non, wè, non, m pa nan kesyon. Non, m pa nan kesyon. Non, ok. M pa nan kesyon. M pa nan kesyon. M pa nan kesyon. Yo, Loulou, pa fè sa. W ap bwè. Wi. Bon, fò di. Ey, non, nou pa moun, non. Eh, eh, m p ap triche. M p ap triche. M p ap triche. E nan timoun li ye, m p ap triche. Oh, ok, nou ale, nou ale, poze m kesyon. Non, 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 m p ap pran sa nan men. Sa pa team. Wi. Sa pa team. Ah, mwen menm, mwen menm ak Ketlen ki team. M pa konn afè, nou menm nou pa team, non. Ann ale poze kesyon, ann ale. Ann ale. Ki koulè prefere nou? Wi. Ki koulè prefere nou? Nou santi nou gen twa. Nou santi nou gen twa. Wouj, nwa, jòn. Non, gen yonn nou plis renmen. Ya, yonn nan, yonn nou plis renmen. Renmen mawon. Talè. Yonn nou plis renmen. Wouj. M renmen wouj. Enben nwa e li menm nou te chwazi pou mayo Fedlion an. Li menm. Non, e pa sa. Nwa li ye. Nwa. Enben nwa koulè prefere nou, ki koulè prefere nou? Enben, ok, men. Enben ki koulè prefere nou timoun? Lè m fin manje, m a di nou ki koulè prefere. Gade kou timoun yo vin nan challenge yo chèche tout bagay. Ale! Si nou pa prefere nou, jan n ta fè gen mayo Fedlion an nwa. Nou jis chwazi non, nwa, men e pa li nou renmen. Oh le ciel. Timoun, pa an afè avèk jumèl non, pa an afè a jumèl. E kiyès ki te ba nou challenge sa? W ap wè sa si m te jwenn li, ok, n t ap fè travay. Epi yo griyen dan sou nou ankò wi. Yo, yo, sa bèl la, nou pende yo. Yo gentan tann yo. Nou degaje. Ale, pou la timoun, pou la. Sa fè 3. Wi. Anmwey. Yeah. Ok, la m ka di ki koulè prefere m. Se nwa ki koulè prefere m. Ok. Chanje kesyon. Ok, ki koulè prefere m? Non, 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 non. Jòn, jòn, ki koulè prefere m? Jòn, ki koulè? M te di wi, m te di, m te di wouj, jòn, nwa. Pero m pa di jòn kòm prefere, pero m te di m santi m renmen nwa. Non, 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 pa fè konyen. Le plus souvent nou menm koulè prefere, koulè nou renmen mete. Non, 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 wi, ok, men yonn ki plis prefere. Mwen nou prèske avèk nwa sèlman e nwa prefere nou. Ok, ki koulè prefere m? Ou pa ka di m sa non, w ap di yon lòt bagay. Ou menm konnen se wouj ki prefere w, wouj. Wouj. Nou deja pèdi, ya. Ann kòmanse mande kesyon paske nou deja pèdi. Ann mande kesyon. E ou pa di kisa nou renmen de ou non? Ki mizik ou renmen? Ya, ki mizik m renmen ou ta di m. Oh, m ka toujou mande w ki mizik m renmen, m konnen w pa di m. E pou l ba ou, e pou l. Paske w konn repons lan. E menm si w te jwenn li tou, e pa t li menm li ta ye. Li ta ye, li menm. Oh, oh. Ok, di m timoun, ki tit mizik nou konnen m renmen tande? Ki mizik m renmen tande? Non, yo menm. Ki mizik ladann tou? Wi, ki tit mizik m renmen tande? M pa ladann e ti mwen li ye papa e ti mwen. Ki mizik li renmen tande? Ki mizik li renmen tande? Ou, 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 prrr, ta, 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 pa. Sa m konn ye Loulou? Ahan, wi, li menm. E, wi, wi, e, ou. Ki mizik m renmen tande? E ma chérie. Wi, ki tit mizik, ki tit lan? Ah, m pa konnen. Oh, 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 timoun. Si pou gen la vant bouyi. Bouyi vant mwen. Eben, e remèd li ye, wi. La rete yon pe grès pou mwen. Wi. Oh, si nou fè pou mwen. Ah, kisa w di? Wè, apre challenge sa, m pa kòmanse atann konsa, non. M pa pran, m pa ka bwose, non. M pa ka bwose, non. Ki mizik prefere w? M pa konn ki mizik prefere w. Eh, mais citron, quand tu ne sais pas. Ou cho menm, e ou te poze kesyon an? Ki tit mizik prefere mwen? Epi ou gentan bay manti tou. Ki sa menm ki mizik prefere w? Ki bay mizik prefere a? Chak moun gon bagay prefere. Nou pa bliye sa. M genlè bwè. Ale, kite yo fin manje loulou, n ap bay mizik prefere nou an. Genlè nan bwè ze, paske mwen, m pa kapab a sitwon an. Ale, timoun, ale, ale. Nan bwè ze a, genlè. E nou pran gode nou bat ze a ban mwen. Oh, pa de bat li non. Konsa pou bwè. Konsa pou lage nan gòj ou, wi. Ale, timoun, sitwon, ann ale. M ap vomi. An, sitwon? Wi, sitwon. Sitwon twò si. Epi kounya poze nou kesyon, mwen m gon kesyon pou nou, ann ale. Nou panse nou ka pran moun pou sesi, Non, ou pa gen, non, non, ou pa gen kesyon pou bay non. Oh! Paske yon sèl nou ye. Mwen menm m te bay yon sèl kesyon, li menm li pa t bay kesyon pa l. Team, team. E team ni ye. An, Loulou sèl nou k poze kesyon yo la? Se yon kesyon de team. Non, ou pa poze, non, mwen m pa. Oh, si e Loulou sèl nou k poze kesyon, mezanmi, nou fèk kare manje sitwon. Loulou, ou menm k ap poze kesyon yo? Non, ou ka poze. Loulou, non, ou la poze kesyon. Nou te pa fè challenge sa, poukisa nou pa di konsa, oh, fò m te pale a Loulou, m te bagay. Manje, wi, Gade, gade. Gade fanm yo. Gade, gade fanm yo, manman Michel. Gade. Manje, pa fè m bagay konsa. Ok. Nou pran sitwon malere a, nou vin gaspiye l nan challenge. Ok, ann ale. Ann ale, poze m kesyon mwen, m ap tann. M ap tann nou, ann ale. Poze kesyon. Oh, e pa se mwen k ap di. Loulou pa ka poze kesyon, poze kesyon. Ki nèg ke m renmen? Nèg wo, nèg kout. Ou pa di kas pa wo, non. Li pa wo. Bon, si w di moun wo, konbyen l mezire? Pa devan moun ki wo la, m ap pran LeBron James, moun sa yo, yo wo. Di kas pa wo, non. Konbyen l mezire? Depi di kas nan 1 mèt 7, 1 mèt 6 yo la, di kas pa wo, li pa wo. Non, li wo, cheri, li wo. Ah, pou ou, w ap manje sitwon kòm se pou ou li wo. Oh, pou jwè l wo, se pou li ye. Ok, ki tip de nèg ou renmen, ou renmen yon nèg ki wo? Wi. Gad nan ki pyèj m lage tèt mwen. Yon pil de ou, si m jwenn de fout ti bagay. Si m konnen m di bagay la wi, poukisa yon pil de. Ok, Loulou, wè sou. Loulou poze yon bon kesyon. Ok. Non, ou menm ki pou poze kesyon. M pa ka di nou ki atis prefere m, nou konn ki moun. Wi, ya ou mèt ale, ya ba yon lòt ou se sèl, se sèl, se sèl, se mwen. Ale. Ok. Ok. Ki moun m pi renmen? Ki moun ou pi renmen? Pi renmen nan ki, nan kiyès? Nan fanmi? Nan fanmi oubyen nan zanmi? On moun, on moun nou konn Non, non, pa gen bagay sa. W ap jis, An de. w ap di kiyès ou renmen nan fanmi w. Nou confuse la. Non, la nou confuse. Si se nan fanmi oubyen nan zanmi. Dat nan ban m manje, m te bay esplikasyon. Non, dat nan manje, w ap di, m ap jis di konsa ki manje. Dat nan ban m manje sitwon la. Non, ou menm w ap di konsa ki. Epi sa k pi bèl la, e lè m fin manje sitwon, yo di nwa prefere m. Non, non, ok, ok. Kiyès li plis renmen? Kiyès li pi renmen? Kiyès ou plis renmen nan fanmi ou zanmi? Non, kiyès li plis renmen? Non, m pa ka reponn kesyon sa paske ou sipoze di nan zanmi òf nan fanmi. Enben ok. Ok, ok, kounya m ap poze yo. Ki mizik m plis renmen tande lè m tris? Ou tounen nan mizik sa ankò? Wi, wi, gon mizik m renmen tande. Non, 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 gon mizik m renmen tande lè m tris. Gon mizik m prefere. Non, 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 pa non, non, sa. Paske nou te gentan di mizik deja. Nou pa t konn anyen de mizik. Nou te gentan di mizik deja. Enben ok, ok, ok timoun, ok, ok. Kisa m renmen, rivyè oubyen lanmè? Ou pa renmen lanmè. Ou pa renmen lanmè. Non, si nou ri, ok, se nou ki pral manje sitwon. Ok. Sa pa ladan, sa pa ladan. Ok, ok, ok. Girl. Mwen menm. Konbyen m peze? 92. Non, ou fèk kare. Konbyen m peze? 82. Konbyen m peze? M te la pou ti moun ye lè fini. Konbyen m peze? Ti moun ye lè fini. Ou peze 100? Sitwon, sitwon, sitwon. Konbyen m peze? Sitwon. Konbyen m peze menm? Epi pa fè tou la li tou bagay yo. Ou di yon nimewo pa bon ta machin nan, mwen pran machin nan pou nou wè. Eh, Loulou, pa vin peze la non, machin nan pa kraze. Ale, sitwon. Manje sitwon, ale, sitwon. Sitwon. Si w ta ban m manti. Ki manti ba? E nou menm ki te di nwa. Lè m fini avèk Non, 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 m ap ba nou verite, serye, non. Serye, konbyen m peze? M pral dèyè machin nan, m ap mete l la, m ap. 98. Alò, menm li menm li pa konnen. Woy. Ebyen si m pa t konnen, ebyen si m pa t konnen, m pa t ap poze kesyon. Manje sitwon, manje sitwon, manje sitwon. Epi sitwon isit yo m pa konn konprann. Sitwon isit yo genlè mete. Sitwon isit, sitwon Miami, Ayiti menm sitwon. Men non, Ayiti non. Sa pi, manje sitwon. Sa pi si. Manje sitwon. Manje sitwon. Du citron. Du citron. E zuzu. Sitwon, sitwon, sitwon. Sitwon. Ya, pwoblèm nan m pa ka di nou kiyès nan zanmi m yo m pi renmen, nou konnen yo. M pa ka di nou ki atis. Ok, m ka bay repons mwen an. Non, wi, bay repons ou a. M peze 92. 92, m di. Men li, wi! Ok. Ou te di 82, ou pa di 92. Non, mwen te di 82, 92, 72. 92. Mwen di lè videyo a fini, m ap pase l mwen pou mwen kote. Mwen di swa m ta gen. Ou manje, ou manje. Swa m ta gen w ap ban m 3 dola. Ou manje, ou manje. Ou manje, ou manje. Ok, ok. Ou, ou. Ok, mwen non men. Wi, mwen ka poze yon kesyon. Yo tèlman gen taktik. Yo prepare challenge yo. Vin ban m sitwon. Nou son gwo Ok, ok. Vin ban m sitwon. Kisa nou renmen fè? Wi. Kisa w renmen fè? Mwen, m konnen nou renmen netwaye kay. E m renmen fè manje. M pa konn youn nan de. Paske de sa m santi nou plis renmen fè. Netwaye kay, fè manje, penyen moun. Ok. Mwen, sèl bagay m renmen nou konnen fè, yo pa negosye ak ti dòmi yo. Non, yo renmen netwaye kay, fè manje, penyen moun. Twa. E m pa ka chwazi youn ladan yo paske nou renmen fè tou le twa an menm jan. Sa yo renmen fè, renmen pale anpil, nenpòt ti bagay ki va gaye la. Loulou, nan yon sitwon, nan yon sitwon ou menm. Loulou, fè manje, netwaye kay, penyen moun. Loulou, lè m pale, kite m pale. Li ka manje sitwon, wi. Lè m ap pale, kite m pale. M di w, m pa ka chwazi youn. Non, se nou de, wi. Non, se nou de, e li reponn, m pa manje sitwon. Non, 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 Ou pa reponn, pa reponn. Non, pa reponn. Ok, m reponn. Talè a pa t kite l manje sitwon. Talè a pa t kite l manje sitwon. Talè a pa t kite l manje sitwon. E nan ti mwen li ye, e Talè a pa t kite l manje sitwon. Pa remake. Pa remake. E mwen k poze nan kesyon m pi cho pa manje sitwon. Paske nan ti mwen li ye. Nan team nan. M reponn pou li. Wè pa wè. Non, pa gen bagay sa nan team nan non. Wè, talè a pa t kite l manje sitwon. Si tankou li menm ou reponn ou di pa w, ou genyen, li menm pa reponn. E te genyen l, paske nou toulède a te konn se nou a prefere nou te kite l manje sitwon tòk. Nou toulède te manje sitwon. Kon fini nou ri. Malgre nou ansanm. Nou pa koken. Nou pa koken. Hello. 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 Shit, m pa ka poze timoun sa yo anyen non. Poze kesyon rapidman. Ok, kisa m pi renmen, pratik oubyen teyori lekòl la? M pi renmen pratik oubyen teyori? Ou plis renmen teyori. Pratik. Teyori a. Wi, ann ale, vas-y, nou gen. Non, m te ba nou chwa wi, pratik oubyen teyori. La kounye a nou chwazi teyori ki vrèman mal, l ale. Paske pratik m plis renmen baz. Teyori yo. Enben m gen nan tout. Oh non! Li te gentan di pratik, mwen m di teyori. Nou gentan di teyori, m di. Li te di pratik. Wi, m di pratik. Ou wè jan nou koken? Ou wè kòman kanpe, epi ou menm talè a lè w sot di renmen pale anpil yo te bezwen ba w sitwon. Kòm yo te epanye w, ok, ann ale. Ann ale. Ok, ok. Nou ka di m kisa m renmen fè nan travay la? Nan travay wa. Ok, nou t al lekòl avè Manisha? Match la wi. Ou t al lekòl avè l? Match la wi. Non, m gen dwa pa al lekòl a Manisha. M gen dwa pa al lekòl a Manisha, men pou de kijan Manisha ap travay, tankou nan mak li yo la ap travay. Paske sa m konnen. Match la rèd. Paske bagay sa, bagay sa mwen konnen. Paske Manisha toujou ap fè leson la. Match la rèd. Mwen mwen jis nan travay. Ok, nou al poze lòt kesyon, nou poze lòt kesyon. Nou poze lòt kesyon. Ok. Ki koulè mwen renmen mete plis? Wi. Ba di paske sa se lè. Ale, ale, ale. Ok, sa Sorry. Gade, wè, bagay la fè m. Wi, sa k nan koulè sa vle di W a. Non, pa gen bagay sa. Non, non, se yon bagay ki sa l vle di? Sa l vle di? Non, non, non. W vle di wewe, wa, wa, wi, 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 wi. Oh, oh, w ap vin di m kisa. Lèt, lèt sitwon. Non, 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 sitwon. Sitwon. La, non, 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 pa vin ban m. Oh, valè bagay ki gen nan W A, W A. Ou konn sa l fè la? Ki bagay? Oh, oh. Yo bezwen al poze m kesyon de li nan Girls Talk. Yo pa reponn. Ok, donk sa W A vle di Ketlen? W A, jan m te konnen, yonn nan moun. Ok, ann ale. Mwen m konn sa W A vle di. Ok, ann ale. Ann ale. Non, non, ti moun, mwen menm epi bagay sa, mwen menm W A epi Girls Girls Talk. Jou sa ke li fè m malad. Fè m malad. Ok. Ok, ann ale. Poze kesyon nou menm, ann ale. Ok. Kesyon m ta poze. Ok. Ki stil rad nou renmen mete? Nou renmen mete ti stil rad wa yo. W ap pale de rad an jeneral? Nou ka met pantalon ladan? Rad, nou ka met pantalon ladan. Wi, tout bagay nèt. Rad, depi yo pale w de rad. Nou gen tout bagay ladan. Depi yo pale w de rad, w ap konnen. Depi yo pale de rad, ki rad nou plis renmen mete? Nou renmen mete pantalon long ki gen stil chire yo, avèk stil mayo ki kòmsi ti top yo. Nou renmen mete sa anpil, avèk tenis. Nou renmen sa anpil! Nou pa konn pou yo gen. Ah, gade, gade, gade. Non, non, yo pa met jakèt la. la, nou renmen met janm, oh, lè nou met ti kout la, lè n al lekòl, nou mete jakèt. Non. Lè n al lekòl, non, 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 non. Wè, kit lè n pi gwo, kit lè n pi bagay, wè, gad kòman l ye. Non, non, vas-y. Ok. Ok, kisa mwen renmen fè? Chat oubyen pale nan telefòn? Mwen renmen pale nan telefòn. Non, toulède. Paske mwen renmen chat, mwen renmen pale. Toulède, toulède. Chwazi youn. Non, non, e pa kounye a l di oubyen nan toulède. E pa kounye a sot di l la. Toulède. Kisa w renmen fè nan telefòn? Wi. Chat oubyen pale? Nan toulède. Kisa l renmen fè? Chwazi youn, kisa l plis renmen fè? Ou plis renmen pale plis ke chat. Ke chat. Non, ou pa bezwen pale. Kisa w gen? Non, pafwa gen de lè m pa menm vle pale, mwen nan ki telefòn. Wè, li Non, byen tou, wi. Non, yo byen tou. Si w ap fè tout jounen an la, ou p ap tèlman chat non, se pale sèlman. Non, m pa fè tout On a perdu. N ale. Pa gon jou pa pale. Pale pa gon jou pa chat. Toulède. Ya. Toulède nan menm san ya. Raz, non. M pa nan challenge sa. Ok, ti Wè, moun sa lè fini chache moun. Wè, on sèl la n ap rete epi pou n fini. M pa nan challenge sa ankò. On sèl la n ap rete pou n fini. Yo chache kesyon yo, yo met ansanm. Non, pa vre. Epi yo kraze mwen, my lovely. Ok. Menm ti kesyon, nou pa menm pare, menm ti kesyon, n ale. M pa menm pare pou kesyon. Ok, ki kote nou renmen ale? Ki kote nou renmen ale? Nou renmen ale lekòl, non? Ya lekòl sèlman? Hein? Ki kote, wi, ou renmen, ki kote? Ki kote m renmen ale tankou, ok. Wi, ok, pa bay detay. Ki kote nou renmen ale? Ki plezi m renmen? Ki plezi ou renmen? Non, ki kote nou renmen ale? Non, plezi, plezi. Ki plezi m renmen ale? Nan ki plezi ou wè m renmen plis ale? Non, Gusto, men Gusto fèmen kounye a, Men Gusto. Nan pisin nou renmen ale paske lamè a fè figi nou grate. Nan pisin. Epi, e menm plezi ou renmen ale la, nan moman kwarantèn la la. Se lekòl, wi. E pa plezi li ye non. Non, manti, m Tonbe feyton lage chita gade feyton an. Manti, paske m pa renmen al pyès kote si pa lekòl. E pa lakay la nou toujou wè. Non, sa va ladan. Non, non, m pa mete N ap mete fen nan videyo a paske non, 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 m pa ladan. M pa ladan. Ban m di nou, ban m di nou. Non, non, non. Lè nou bezwen, lè nou bezwen, non, non, non. Lè nou bezwen fè koken konsa, envite lòt moun nan challenge nou. Envite lòt moun. Oh, m pa, m pa, m pa kwè non. Non, m pa fè. Non, m pa kwè. Non, m pa kwè. E pa sa. Poze lòt kesyon. Kesyon pa t ladan, li pa t ladan. Non, sa pa t ladan. Kesyon sa pa t ladan, li pa t ladan. Li pa t ladan, li pa t ladan. On lòt kesyon, li pa t ladan. Oh, oh. Non, non. Ban m di nou ti bagay. Challenge sa yo lè nou bezwen fè yo avèk moun, nou bezwen touye moun, fè l avèk lòt moun. E pa avè nou, e pa avè nou, e pa avè nou. E pa avè nou baz. Lè nou te piti, kisa nou te renmen fè? Wi. Blòf sa yo, ou te figi la. Wale, si nou pa Kesyon sa ap mwen. Kesyon sa ap mwen, paske lò figi la gran. Non, non, li pou nou toulède. Non, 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 non. Eh. Ann ale. Eh. Lovely. Ou te leve, ou leve avè nou. Non, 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 non. Lè nou te piti. E pa ti bebe, ti bebe. Piti kap kap. Lovely, ou te plis kole bala. Ann ale, kisa nou renmen fè? Lè nou te renmen chante, nou te renmen chante Dèdè, ti do. Balada. Ok, ok, tann mwen, tann mwen. Balada, Lovely, la nou sou dye, wi. Mwen balada, nou sou dye, wi. Mwen ya poze mwen lòt kesyon. Nou sou dye, wi. Se nou de a poze kesyon. Non, ou menm. E pa nou de. Non, di m nan, non, tou Ok, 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 se nou de poze kesyon. Ti kat kat nou t ap leve, Nou bezwen di? Non, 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 pa bezwen nou di Lolo. Bwè a, wi, Lolo. Lolo, bwè wi, mwen poze mwen lòt kesyon. Man! Non, pa poze mwen poze mwen lòt kesyon. Poze mwen lòt kesyon, mwen. Fò mwen Ann ale, wè, ou fè tèt ou pran nan mitan, ann ale. Ann ale. Lòt kesyon, Kisa nou renmen? Lè nou te piti, kisa nou renmen fè? Nou mèt touye m la, mwen lè m te piti, m pa konn anyen. Epi nou ka reponn? Non, nou pa bezwen kite kesyon an koule, nou pa bezwen di. Non, m ap poze yon lòt kesyon. Wè, non, m ap manje N ap poze yon lòt kesyon. Wè, lè nou te renmen mare. Moun. Wi. Oh, gade yon bagay fasil konsa nou reponn. Nou piti. Nou te renmen mare moun. Wè li? Ok, pa bliye nou gon dènye kesyon tou. Non, nou fini, wi. Se fini. E paske challenge nou an? Non, non, se fini. Fini. Non, ze a la pou dènye kesyon moun ki tonbe sou li a. Non, men, wè li, e ze nou t ap bwè, nou pa t ap pran sitwon, non? Ok, pa gen triche. Non, pa gen triche. Non, non, Kounye a chak ze li ye, ze. Non, non, nou te di sitwon. Nou te di sitwon. Non, pero non, nou te di sitwon. Nou chwazi. Nou te di sitwon. Non, nou chwazi. Non, nou te di sitwon. Non. Nou chwazi. Non, nou chwazi. Eben, n ap batay. N ap batay. N ap batay. Nou te renmen, nou te renmen mare moun. Wè, challenge sa yo. Challenge sa yo fè avè lòt moun. Pa fè ladan. Challenge yo fè ladan. Pou l wi, timoun. Non, sitwon. Se li dènye. Non, sitwon. Nou te di nou pa, non, sitwon. Nou pa ka frize a tou? Non, pa frize, se pa sa. Nou pa ka bouyi l tou? Non. M pa ladan, m pa bwè ze. Wi, men m pa se fann li pou nou. Non, non, nou pa bwè l non. Pouki nou pa fann ze a? Paske Ok, guys, se la m mete fen mwen, m mete fen mwen. Wi, e Cheline Family, se la n ap mete fen avèk ti videyo a. Si w te renmen challenge lan, kòmante, like, pataje. Oh! Kisa? Kisa m te renmen fè lè m te piti? Nou te renmen chante, nou te renmen kouri, nou te renmen mare moun. Sa sèlman nou te konn fè. Mare moun. Mare moun. Nou pa te renmen jwe, nou pa te renmen jwe, nou pa te renmen chante. Nou pa te renmen fè lago. Nou pa te renmen boukante rad. Si sa gen yon rad, yon grenn sandal jòn, sa gen yon grenn sandal vèt, nou te renmen mare moun. Bon bagay. Bon sadik. Bon sadik. Nou mete fen nan videyo a. Se sa nou te renmen konn fè, nou te renmen mare moun. Bon, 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 non, non. Wè, ou te vle reponn, ou te vle reponn. Wi. Ebyen, lè n te piti, nou te renmen mare moun. Sa gen avèk slogan sa la? Se vre, wi, se kòmsi non, dan fos yo, se te mare moun sèlman. Yo pa t konn manje, yo pa t konn bwè, yo pa t konn fè dezòd, yo pa t konn fè anyen. Mare, mare moun. Ok, timoun, se la nou mete fen nan videyo a. Gen may, gen may. E la nou mete fen nan ti videyo a, si nou te renmen ti videyo sa. Nou bezwen nou ale bwè l. Mwen menm pou m t al bwè ze avèk mare moun. Ya, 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 nou fini avèk slogan sa. Ok, nou fini avèk. Ok, se la nou mete fen avèk videyo a. M swete nou bay Si w bezwen yon lòt challenge ankò, guys, fè nou konnen sou Instagram, Haitian Twins Family. Epi n ap fè challenge yo pou ou, please. Lè n ap mande challenge yo, pa mete yo a ze, tanpri. Paske gen moun ki malad, ze a pa fè nou byen, please, ok? Mete lòt bagay, men sitwon an bon pou ou. Wi, sitwon an, wi, sitwon an bon, l ap kraze grès yo, amen. Ok, guys? So, nou renmen nou anpil, pa bliye abòne, like videyo a, pataje l, kòmante, epi n ap tounen back lakay ou avèk yon lòt bèl videyo ankò. Nou renmen w anpil, guys. Bye! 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 Ou kòmanse? Ok. Yeah? Okay, then. So this one stop. Stop.